Mwen deklare grenn pawòl sa sou lavi w dans le nom de Jésus. Mwen deklare se pou favè Bondye swiv ou pandan tout rès vi w dans le nom de Jésus. Rezon t fè m deklare pou favè Bondye swiv ou pandan tout rès vi w, se paske lòske w gen favè Bondye sou lavi w, plan enmi an pa ka pase sou lavi w. Lòske ou gen favè Bondye sou lavi w, w ap akonpli de grandes choses. Lòske ou gen favè Bondye sou lavi w, menm si tout moun ta vire do ba ou, sa pa ka anpeche ou avanse nan vi an. David te gen yon peryòd de tan tout moun te vire do ba li, men sa pa t anpeche ke David te vin wa. Lòske w gen favè Bondye sou lavi w, menm si gen enmi ki fè de pwojè sou lavi w, sa pa ka anpeche plan Bondye reyalize sou lavi w. Lòske favè Bondye sou lavi w, menm si w ta santi w fèb, menm si w ta santi w abandone, men Bondye ap ba w fòs pou kontinye avanse. Lòske favè Bondye sou lavi w, w ap rantre kote ou pa ta dwe rantre. Mwen deklare se pou Bondye beni w, se pou favè Bondye swiv ou dans le nom de Jésus tout kote ou pase.